Sa pou nou kite ti Bruno sa fini ansanm avèk Aïcha pou nou. Fòk pou nou menm lè w tande sa, Aïcha se yon timoun li ye. Men Lèlè, se marye yo marye Lèlè. Menm lè yo marye, anben se konsa w ap lage l, ba l de fil farin pou mwen. Non Lèlè, sa pa rive. Ah, m pa wè, m pa ka dan nan bagay sa Lèlè. Just mesye dam yo marye, yo ka fè sa yo vle Lèlè, ou pa gen dwa veye yo. Se veye. Non, ou pa gen dwa veye yo Lèlè. Aïcha pran premye nan men ti gason sa. Mwen menm dezyèm sa, li p ap pran l. Mwen menm pou l pran l se sou fyèl mwen pou l pase. Tout bagay pou n ap pran pou Aïcha, pou n ap fè sitiran pou Aïcha. Mwen menm bagay sa m pa ladan. Bon wè, m pa di w anyen. M gen pou m veye ti nonm sa pi mal andedan kay la. Pase fòk m veye, fòk m met kontwòl. Mastè Kilo, ou pap janm konn konbyen zam mwen gen. Ou konprann? M pral mete sa la pou nenpòt erè misye ta fè, epi pou m gentan sèvi misye. Misye pa konn ak kiyès li an afè non, adje si. Li bon. M bezwen aji se vre men m pa kouri lage kè m ba ou konsa non. Kòm manzè ap rele Max, pou m fout tire kaka. Pou lè Max vini, pou ka gen kaka blayi sou kabann nan, byen blayi. M ap fin tire kaka, m ap tann lè Max vini, pou Max ka wè menm se mwen ki touye kaka. Aprè sa m ka touye Max dèyè l ankò. Ka baw kontwòl yo san m pa konn kote yo ye, m pa konn kote y ap viv, paske m pa rekonèt moun sa. Wè laverite m bezwen nan men w. E ki laverite m ka ba ou? Ban m kontwòl nèg sa yo. M pa ka di anyen nan sa paske m pa konn. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Lanmou ka fè w egare, menm si de je w te kale. Le destin de l'amour. Malgre tout sa n ap andire, se ou menm ke m toujou vle.